I do want to feel positive about myself though one day. Like, all right, you did it. Bonjou tout moun, m espere nou anfòm e ke tout bagay ap byen pase pou nou. Nan videyo jodi a, nou pral pale de yon pakèt bagay, nou pral pale de designer, de weed, ak anpil lòt bagay ankò. Avan m kòmanse videyo a, m ap envite w abòne si sa poko fèt e aktive klòch notifikasyon an pa rate ankenn nan videyo ke n ap gen pou n soti yo. Si w renmen stil de kontni nou pwopoze yo, pa ezite pataje sa avèk yon zanmi, sa ap fè nou plezi. San m pap ajoute anyen ankò, ann al nan videyo a. Fanm ke tout moun konnen kòm sozi Kim Kardashian an mouri. Li fè yon arè kadyak aprè ke li t al fè yon dènye operasyon chiriji. Rapè underground Money Sign Sweat mouri pandan li te nan prizon. Lapolis arete Dizayner paske li t ap bat laponyèt nan yon avyon. Aprè ke otès de lè yo te wè l, yo te mande l pou l sispann bat li. Men, misye pa wè li pa tande, li kontinye fè sa. Lè yo arete l, yo mande l sa k pase, li di ke li te anvi fè bagay ak otès yo. Nan yon pòs Instagram, li esplike ke li gen yon ti pwoblèm mantal, li eskize l pou sa ki pase an, li di ke li gen pou l kòmanse pran tretman pou jan de pwoblèm sa yo pa repete ankò. Daprè yon resan statistik ki soti Ozetazini pou 2022 an, moun yo depanse plis kòb nan achte bòz ke nan chokola. Ototal, yo depanse 20 milyon pou chokola epi 30 milyon pou mariwana. Yon videyo ki ap fè buzz sou rezo sosyo yo kote ke nou ka wè on moun ki avèk on tep nan men l, li ap skotche zèl on avyon. Bagay sa pase ak konpayi ayeryèn ki rele Spirit lan e ou menm, si sa ta rive w pandan ou t ap vwayaje, kisa w t ap fè? M ap tann repons ou nan kòmantè a. Nan yon videyo avan Tupac mouri, li t ap esplike ke li gen plan pou l fè kòmsi li mouri pou l bay tout bagay vag pou li al viv on lòt kote. Donk, anpil moun aprè ke entèvyou sa refè sifas, kwè dur kòm fer ke Tupac pa mouri vre. Aprè Yung Miami, se Soukiana nan yon resan entèvyou ki fè konnen ke li renmen Golden Shower. Pou moun ki pa konn kisa ki Golden Shower a, ebyen, Golden Shower an se lè patnè ou ap pise sou ou. Floyd Mayweather fè konnen ke li sispann bay pitit li yo lajan, pou li menm li konsidere ke se yon andikap li ye pou yo, paske pitit li yo fin adilt e si li kontinye ap ba yo kòb, li pap ede yo vre, paske yo pa konn sa k lavi. Yo pa konn pwoblèm lavi, kisa nou panse de sa? 2 sè siyamwa ki ap pataje menm fwa, menm basen ak menm bouboun fè buzz sou rezo sosyo yo. Ban m esplike nou. Lupita ak Carmen Andrade ki fèt o Meksik men ki grandi nan yon vil Ozetazini ki rele Connecticut, yo gen 22 zan. Carmen gen yon mennaj ke li ap soti avè l sa gen 2 zan edmi epi Lupita li menm konsidere tèt li kòm aseksyèl. Sa vle di li pa gen ankenn atirans seksyèl pou pèsòn. Ebyen la ou te ka di, ok, se nòmal, paske se 2 moun diferan, yo jis ap pataje menm kò. Non, li plis ke sa, paske yo pataje menm flux sangen, epi tou yo gen yon sèl bouboun, jan m te di nou an. Donk se youn nan rezon ki fè sa fè pil pawòl anpil sou rezo a. Carmen eksplike ke mennaj li an ki rele Daniel antann li trè byen ak sè l la, e li di pou li se te yon revelasyon lè li kwaze misye, paske se te sèl moun ki pa t nan poze l kesyon biza pa rapò ak bouboun li ak sè an. Pou kounya la, Carmen ap fè pwojè pou viv ak Daniel, men li di ke li pap ka fè pitit paske li menm ak sè an gen pwoblèm pou fè pitit. Yo menm poze l kesyon sou kòman li fè pou sè an pa santi l ekate, li esplike ke dèfwa lè l ap sòti, yo fè yon sòti kote ke Lupita deside kisa yo pral fè, si se sinema oubyen restoran, etc. Misye touye yon moun paske moun nan scam ni 40 dola. Ban m esplike nou. Misye te soti pou li al nan yon restoran ak mennaj li. Lè li rive nan restoran an, li ale pou l gare machin li, gen yon patnè ki fè l konnen ke fò l peye 40 dola pou l ka gare machin nan la. Ebyen misye peye 40 dola. Lè li rantre anndan an, moun yo fè l konnen ke pakin nan gratis. Ebyen misye leve, li soti deyò a, li jwenn patnè a, li rale zam ni, li tire misye. Aprè, li rantre anndan restoran an, kòmsi de ryen n'était, li al chita pou l manje dans le plus grand des calmes. Lapolis arete misye e kosyon misye fikse a 200 000 dola. On doktè ki ap fè prevansyon kont kansè fè konnen ke gen yon nouvèl vag de moun ki gen kansè gòj akoz de y ap fè tibèf, akoz de yon viris ki rele papillomavirus VPH, ki se yon viris ki koze kay anpil fanm kansè kòl iteris. Ebyen, menm viris sa a, lè yon moun ap fè tibèf a repetisyon oubyen ki fè tibèf pou plizyè patnè diferan, ebyen li ka pran viris sa. Viris sa li menm ki al loje dèyè gòj moun nan, sa ki ka pwovoke yon kansè de l'oropharynge. Yo plis jwenn tip de kansè sa yo Ozetazini ak an Angletè. A kwar ke moun sa yo se moun ki renmen fè tibèf. Donk mwen menm, konsèy mwen pou nou lega, se fè kopin nou ak kopen nou fè depistaj de tanzantan pou n ka rive konbat jan de bagay sa yo. Paske trè souvan, moun nan ka gen papillomavirus lan oubyen yon lòt enfeksyon epi l pa menm konn sa, paske li pa gen ankenn sentom. Pou moun k ap fè zonyon yo, ebyen, m gen pou m fè yon lòt videyo pou m esplike nou risk yo. Yon ekip syantifik nan yon inivèsite Kalifòni fè konnen ke gen yon fòt chans pou nou ta gen kontak ak alyèn disi 2022. Pou n byen rantre nan kontèks bagay yo, menm si m konnen sa p ap fè moun teyori dom yo plezi, an 2002, la NASA te voye yon transmisyon radyo avèk yon sond Pioneer 10 nan yon pwotokòl woutin pou pataje done e asire yo ke yo rive etabli yon kominikasyon avèk yon posib ras ekstraterès. Sinyal sa a ki rive atenn yon etwal ki a 27 milyon dane limyè de planèt nou an, e chèchè yo di ke yo kwè ke sinyal la rive entèsepte pa des ekstraterès e ke yo reponn mesaj la, se jis ke li poko rive. Lil Pump dwe plis pase 2 milyon dola paske li gen plizyè ane ke li pa peye taks li. Bon les gars nou rive nan fen videyo an, dim kisa nou panse de tout enfo ke mwen ba nou yo nan espas kòmantè a. Si w nouvo sou chanèl lan, pa ezite abòne ak aktive klòch notifikasyon an pou pa rate ankenn videyo, epi pataje videyo an ak zanmi w si w renmen stil de kontni ke nou pwopoze yo. Konsa, sa ap pèmèt nou touche plis moun. M ap di nou a byento pou yon lòt videyo, m ale, n a wè ankò.